Salut, bonjour, mwen kontan avèk nou jodi an pou nou pale de yon sijè ki kapab ede w nan lavi w. Non mwen se Martine Robergeau e m ap envite w pou ke w abone w a chèn nan, konsa chak fwa ke nou ajoute yon nouvo videyo, ou kapab jwenn yon notifikasyon. Jodi a nou pral pale de kredi, nou pral wè kisa kredi a ye, epi nou pral wè tou kisa sa vrèman koute w lè ou itilize kredi. Yon kredi se yon prè ke ou fè kote ke ou ale bò kote yon enstitisyon finansyè, pa egzanp yon bank, ou pafwa menm yon moun, pou achte de bagay ke ou pa t ap ka achte, ou pa t ap ka pèmèt ou achte paske ou pa gen kòb lan. Pa egzanp, si w bezwen achte yon machin, oubyen yon kay, oubyen ou bezwen finanse dè etid, oubyen ou bezwen fè dè vwayaj, donk w ale kote enstitisyon finansyè sa epi li prete w lajan pou ke ou fè bagay sa yo. Donk, jan m te di l semèn pase a, nan dènye videyo ke m te fè a, yon kredi se yon dèt. Donk, lojikman, si ou pa gen kòb pou w fè yon depans e ou bezwen fè depans lan, oubyen ou anvi fè depans lan, oubyen ou pral fè depans lan, si w pa gen kòb lan, e ou kèlkepa w ap oblije prete kòb pou fè depans lan paske ou pa gen kòb la. Donk, jan m te di l semèn pase a, ankò, yon kredi, lè ou gen yon kat de kredi oubyen ou pran kredi, lajan sa ke w ap depanse a, se pa lajan ke l ye, se lajan yon bank, se lajan yon enstitisyon finansyè ki prete w kòb la pou ke ou kapab depanse. Gen diferan tip de kredi. Jeneralman, lè moun pale de kredi, ou sèlman wè kat de kredi, men ou pa reyalize ke genyen lòt tip de kredi. Jodi a nou pral wè 8 diferan tip de kredi, nou pral enimere yo, epi konsa n ap wè ke se pa yon sèl tip de kredi ki genyen. Premye tip la ke n ap pale jodi a se prè pèsonèl. Le prêt personnel se yon prè ki kapab itil pou dè bezwen a mwayen e a lon tèm. Pa egzanp, si w bezwen achte yon machin oubyen si w bezwen fè yon renovasyon lakay ou, ou kapab ale labank lan epi ou fè yon demann de prêt personnel. Donk tip de prè sa a, li pa dezinye pou yon acha espesifik, men ou kapab itilize l pou dè depans pèsonèl. Dezyèm tip de kredi se la marge de crédit. Tip de kredi sa li menm, se yon kredi ki apwouve davans. Pa egzanp, lè w achte yon kay, e bank lan konn tou ofri w yon marge de crédit pou ke ou gen dwa itilize kòb sa pou fè renovasyon nan kay la, si ke ou gen bagay ou vle chanje. Konsa tou, ou gen dwa pa itilize l, epi ou itilize li pou d'autres besoins. Se nòmal. Men tip de kredi sa, lè w ap ranbouse l, si se montan minimòm nan ke w ranbouse, paske lè bank lan di w men ki montan minimòm pou ranbouse pa mwa, si se li menm ou ranbouse, sonje ke ou pa ranbouse enterè. Donk, sa vle di ke enterè ap kontinye akimile si se sèlman montan minimòm nan ke w ap peye. Twazyèm tip de kredi ke n ap pale jodi a, se le prêt automobile, kote ke prè sa a, yo akòde w li pou ke ou kapab achte yon otomobil, pou achte yon machin, men se pa lentèmedyè de sosyete de finansman konpayi k ap vann ou machin nan. Donk, nan ka sa a, machin nan ap sèvi de garanti si pou yn rezon oubyen on lòt ou pa ka kontinye fè pèman mansyèl yo, bank lan ap sezi machin nan e l ap revann li pou ke li rantre kòb li. Katriyèm tip de prè, se le prêt étudiant, kote ke etidyan yo, etan done ke jeneralman etidyan yo pa gen anpil mwayen, yo akòde yo yon prè e yo fè l un ti peu plus fasil pou yo, kote ke yo pa bezwen, yo pa mande yo pou yo kapab ranbouse l touswit, men otomatikman ke etidyan gradye epi ke li jwenn yon travay, yo mande l pou l kòmanse peye l. Yon lòt tip de prè, se yon prè ipotekè. Nou konn tande pale, nou konn tande mo sa, ipotèk. E pou moun ki Ozetazini, nou konn tande pale de mortgage. Donk se sa, se yon prè ipotekè, kote ke labank lan prete w yon montan lajan pou ke ou achte yon kay. E menm jan avèk prè otomobil lan, si ou rate dè pèyman, ou pa ka peye kay la, se Bank lan ki ap sezi l pou ke li kapab revann li pou li rantre kòb li. Aprè prè ipotekè a la, genyen prêt sur salaire, kote ke si w ap travay epi ou gon ijans, ou bezwen achte yon bagay an ijans, kisa ke ou kapab fè? Ou ale yon kote, ou ale, gen yon seri de kote ou ale, epi ou fè yon prêt sur salaire, men kontra a se ke w ap ranbouse kòb la otomatikman ke yo peye w chèk ou. Donk, men gon bagay pou nou, li parèt yon solisyon ki trè senp, men yon bagay pou nou sonje se ke li kapab koute w trè chè paske frè yo trè elve pou fè jan de prè sa. Setyèm tip de prè ke n ap wè jodi a, se de kontra lokasyon acha ke yo rele sa. Donk, yon moun gen dwa, pa egzanp, ou pa genyen yon lajan pou achte yon seri de bagay sur place, e pa egzanp, ou gen dwa bezwen meble lakay ou, ou bezwen achte yon televizyon, donk ou pa genyen kòb la, ou gen dwa lwe, se sa ki fè l rele lokasyon acha, ou lwe sa ou bezwen an, e swa ou lwe l jiskaske ou fin peye l epi l vin pou ou, oubyen ou lwe l pou yon sèten, pou yon tan detèmine, epi lè lè a rive ou remèt sa w te lwe a. Men, li parèt tou menm jan avèk prè sa sur salaire la, li parèt kankou yon solisyon ki senp e rapid, men fò nou toujou sonje ke tout sa ki parèt senp, li toujou kapab koute ou trè chè, paske frè pou kapab aksede a prè sa a, li trè chè. Donk, pafwa, ou gen dwa wè ke li gen dwa koute w prè de, lè w fin achte, lè w fin lwe yon bagay pa egzanp, ou gen dwa wè ke pito w te achte l, pito w te tann ou te rasanble kòb pou w te achte l, paske yo gen la fè w peye l menm 3 a 4 fwa pli chè ke pri si w te peye l dirèkteman. E finalman, dènye tip de kredi ke n ap pale jodi a, se sa ke plis moun konnen, se kat de kredi yo. Kat de kredi yo, se yon montan ke yo mete a dispozisyon sou yon kat ke ou kapab itilize, men ou kapab itilize pou ke ou achte de, ou pou peye sa ou bezwen peye, men fòk ou sonje ke si ou pa peye tout total la, si w pa peye l an antye avan dat yo di w pou w peye l lan, y ap mete dè frè e dè enterè ki trè wo. Donk, se sa ki fè ke mwen menm mwen toujou ankouraje moun pou ke yo pa itilize kredi, paske enterè ke w ap peye yo gen la menm vin plis ke bagay ou te achte a. Epi, jan m toujou di l tou, si ou dwe itilize yon kat de kredi pou w achte kèlkeswa sa w ap achte a, se paske w konnen ke w pa gen kòb la e se paske w konnen ke w p ap gen kòb la, se sa k fè w itilize l. Donk, si ou konnen ke w ap pral gen kòb la, ou kapab sanble kòb ou, gen dwa ou ekonomize kòb ou pou ke w achte l, li ap mye pou ke ou fè l konsa. Konsa, ou p ap peye dè frè, se frè denterè yo pafwa ki ap ouvri moun, paske ou ap peye dè enterè, w ap peye dè enterè, w ap peye dè enterè pou pa janm ka fin peye kòb ou te prete a. Se sa ki fè ke dèfwa moun gen pwoblèm e yo andete, yo twouve yo anfouraye nan dèt, paske yo pa fè sa ki pli senp lan. Pli senp lan t ap ekonomize, mete lajan de kote, mete lajan nan fon dirjans pou ke ou kapab jwenn li lè ou bezwen l, san ke ou pa bezwen al mande yon lòt moun prete, san ke ou pa bezwen ale bò kote yon enstitisyon finansyè pou prete, pou mande prete, paske jan de prè sa yo, jan de kredi sa yo, se de choz ki ap apovri w. N ap rete la pou jodi an e nou espere ke ti videyo sa ap ede nou pou nou kapab pran de meyè desizyon nan vi nou. Jan mwen toujou di l, kredi se yon dèt. Malerezman gen moun ki pa wè l konsa paske gon fasilite ki genyen avèk kat de kredi a, gon fasilite ki genyen avèk lòt kredi yo. Pwochèn fwa nou pral pale de diferans ki genyen nan kredi yo, paske genyen de kredi ki bon e gen de kredi ki pa bon. Donk, n Nou pral wè diferans lan, epi nou pral wè tou konbyen sa vrèman koute nou lè nou itilize kredi. Donk, si nou te renmen videyo sa, m ap mande nou pou ke nou kapab pataje l avèk yon lòt moun. Epi, m ap ban nou randevou pou yon pwochèn fwa. Bye!